Men gen de moun ki sot tonbe tou, yo tou fè AVC a. Leve yo leve, on bò yo tou paralize. Gen sa. Ou wè lè moun sa a sot tonbe a, li te gen kèk siy ki te parèt avan. Li pa t bay sa enpòtans. Mezanmi, jodi a nou pote 10 sentom ke lè pa egzanp yon moun li pral fè AVC, ok, li pral gen yon mini AVC, sa yo rele aksidan serebwovaskilè la. Nou konnen maladi sa li grav paske lè yon moun genyen l, lè yon moun sot tonbe se yon stroke ki fè l sot tonbe, li gen dwa pa janm ka remache byen ankò. Bouch li gen dwa gate, kòmsi bouch li vire, vizaj li gen dwa tòde pou lavi. Men, si tout fwa moun sa a, li te konn pran ti prekosyon, lè li wè sin sa yo nan yon jounen, ok, li fè 24 è de tan ansanm avèk li, li t ap gentan kouri lopital pou l kapab fè prevansyon, pou doktè l kapab ede l. Men gen de moun, lè li wè sin sa yo parèt sou li konsa, ok, li pa fè anyen, li twouve sa se yon bagay kòmsi yon ti malèz li genyen, li pa pran sa an chaj. Poutan, se yon gwo bagay. Mezanmi, 10 sin sa yo m pral pale w la yo, mezanmi, yo kapab sove yon vi. Ou menm, lè w tande l, yon moun bò kote w, ou kapab ede moun sa a. Paske sante w, fòk ou bay sa anpil priyorite, piga ou wè yon sin de tanzantan epi pou pa ba l valè. Pi devan, sa ka pi grav. Rete la. Bonjour, bonsoir, ou sou Mitchell Santé, chanèl pa w la, chanèl ki pèmèt ou konprann egzakteman kisa k ap pase nan kò a. M toujou di nou sa, kò a gen langaj li. Gen de lè l ap pale ansanm avèk ou, fòk ou tande l. Ebyen, chanèl sa a, poukisa w pa abone ansanm avèk li? Abone! Lè w fin abone, te m di w, toujou sonje pou peze ti klòch la, ou retire l, ou mete l sou tout, ou konn poukisa, chak fwa nou mete yon videyo, l ap monte sou telefòn ou. Mezanmi, nou ap pale de 10 sin AVC, si tout fwa ou wè sin sa yo parèt sou ou, èske w wè? Ou gen plizyè on sèl kou, monchè, pa chita ansanm avèk sa. Ou dimwens, ou ta fè 24 è de tan, ou pa byen ditou, ou wè sin sa yo parèt sou ou, fòk ou pa rete ap gade. Paske yon moun ki fè yon mini AVC, alò m ap pale w de mini AVC a avan, lè m pale w de AVC, se aksidan serebwovaskilè, sa yo rele stroke la, moun nan konn sot tonbe, tansyon l konn monte, on venn pete nan tèt li, m kapab eksplike w li konsa pou w ka konprann li, ebyen, monchè, li sot tonbe, figi l vire, li gentan pa ka mache, ponyèt li pòk avèk tout pye l. Nou konn wè kòman yon moun ye lè l tonbe avèk sa yo rele AVC a. Sa pa yon enfòmasyon ki nouvo pou ou, men nou jis ap eksplike w ti sin sa yo lè yon moun wè l pandan 24 è de tan pou l kapab pran anpil prekosyon, pou l kapab kouri lopital pou yo ede l. Mini AVC a mezanmi se kisa l ye? Se yon fenomèn ki pwodui nan sèvo a. Alò, yon ti kayo de san ki fèt nan veso yo. Èske w wè? Sa li menm li kapab rive moun nan pandan 24 è de tan. 24 è de tan se yon jounen. Yon jounen moun nan ap santi li pa byen. Lè li santi l pa byen sa mezanmi, m pral eksplike w sin yo, paske sin sa yo se yo menm ki pral fè w konnen ke ou fè yon mini AVC pou jounen sa. Men jounen sa ou fè mini AVC a, si tout fwa ou gen mwayen, se pa chita pou ap gade sa. Paske si ou chita pou ap gade sa, ou pa jwenn yon doktè pou ba w konsèy, kòman pou manje, kòman pou nouri tèt ou, fòk ou pa pran anpil sèl, fòk ou pa manje anpil lwil, fòk ou pa manje nenpòt lwil. Lwil doliv ap pi bon pou ou pou konsome. Men, m toujou di nou sa, lè ou ap konsome lwil doliv la, ou ap fè manje ansanm avèk li. Se pa yon lwil pou chita ap fri bagay ansanm avèk li. Se yon lwil ou kapab simen sou manje. Ok, ou gen dwa ap fè manje a la, ou pa fri l, ok, ou pa kite l fri anpil, ou jis mete l ladan l. Èske w wè? Paske gen de moun, se lè yo pral desann manje a, yo mete ti lwil doliv lan ladan l, ki ap vreman bon. Èske n konprann? Paske lwil doliv la, se yon lwil ki konsome a fwa. Èske w wè? Ou kapab mete l nan manje, wi, men fòk li pa pase mizè nan fwi, nan sesi, nan sela. Èske n konprann? Paske li diferan ansanm avèk lòt lwil yo. Ok? Ebyen, si tout fwa ou ta genyen sin sa yo nou pral di w la la, epi ou chita ou pa janm fè anyen, ou gen chans nan 5 lane ki pral vini yo, ou ka fè AVC. Tande byen wi! Si toutfwa ou se yon moun ki konn fè sa yo rele mini AVC a, nan yon jounen, ou gen plizyè senptòm sa yo m pral eksplike w la, nan 5 lane ki pral vini yo, ou ka fè sa yo rele AVC a. Ou gen tout chans pou fè aksidan serebwovaskilè. Èske n konprann? Si toutfwa ou ta wè sin sa yo, fòk ou pran anpil prekosyon nan vi w. Fòk ou ap kontwole tansyon w, fòk ou pa kite tansyon w ap monte vire tounen, fòk ou tcheke doktè w pou sa. Fòk ou pa fè neglijans nan sans sa, paske tansyon pa konn nan rans ansanm avèk moun. Tansyon w ka monte 7 wotè la a epi l lage w atè sa w tande, ou fè AVC. Men si toutfwa ti sin sa yo te konn ap parèt, ou te konn ap pran prekosyon, monchè gen de bagay ou pa t ap rive nan yo. Premye sin ou kapab wè difikilte pou pale. Si toutfwa ou ta leve yon jou epi ou wè lang ou lou, ou pa ka pale byen, jan ou te konn ap pale a ou pa ka pale konsa. Kòmsi ou gon lantè nan vwa a. Ou pa ka konprann sa. Sa li menm se sin AVC. Menm sin mini AVC a, se li menm ki sin AVC. Èske w konnen gen de moun ki konn wè sin sa yo parèt sou yo? Dèke yo wè sin sa yo parèt sou yo, yo gentan al lopital, yo gentan sove vi yo de yon AVC yo ta pral fè. Èske w konnen sa? Gen moun ki pridan avèk sin sa yo. Dezyèm sin mezanmi, ou kapab wè twoub. Alò je w, ou pa ka konprann li. Se tankou ti limyè k ap pase devan je w, fring, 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 ou pa wè. Dèfwa ou wè nan yon sèl je. Ou pa ka konprann sa. Ou leve nan yon jounen epi ou pa wè byen. Non. Sa se sin AVC li ye. Fòk ou pran sa an chaj. E m toujou di nou sa, ou gen dwa wè on sin la k ap pèsiste w, epi ou tande m pale de AVC, m di w konsa ke ou pa wè byen, ou wè nan yon sèl je, epi ou di se mini AVC, poutan se yon lòt bagay. E nan zafè sante, le pli souvan, sin maladi sa a konn repete pou yon lòt maladi. Èske w konprann sa? Ou konprann sa? Sin maladi sa a ou genyen an, li repete pou yon lòt maladi. Se sa k fè m di w konsa ke fòk ou pran anpil prekosyon lè ou wè ou gen de twa mwa ou ap wè yon sèl sin, monchè tèt ou di. Ou pa ka gen yon mwa pou w ap wè yon sèl bagay pou w pa al tcheke lopital pou konn ki sa l ye. Se sa k fè m toujou ankouraje nou nan sans sa. Paske lè ou on sin epi ou pa janm fè anyen, pi devan l ap pi mal pou ou. E lè l pi mal, bagay la ap anpire, ou p ap menm gen kòb pou trete maladi sa, pandansetan ou te konn wè sin avankourè yo, sin ki di w men kèk bagay ou pral gen, ou pa t janm te ba l enpòtans. Twazyèm sin ou kapab wè mezanmi, yon maltèt toudenkou pran w e maltèt sa a, monchè o, ou pa ka mete tèt ou sou zorye, ou pa ka fè anyen. Èske w konnen gen de moun ki konn gen yon sèl ti maltèt epi li ale? Lè m pale w de ale ou konnen ki kote wi, li ale bwachat. Ou konn tande pawòl sa a. Li fè vrèl pou peyi san chapo. Ou tande moun nan di w konsa ke, a entèl pèdi lavi l la, s on ti tèt fè mal wi li genyen. Pa janm rele tèt fè mal ti tèt fè mal, nan. Lè w gen tèt fè mal, li gen rapò ansanm avèk sèvo a. Li gen rapò ansanm avèk nè yo. Pa jwe ansanm avèk tèt fè mal. Sa ka rive ou wè yon moun sot tonbe la, se te yon tèt fè mal ki te pran l. Sa w tande a, li gon enpak ki fèt nan tèt li, epi blip li sot tonbe. AVC. Li gon kayo sangen ki fèt, veso pete, veso fè dega, epi sa w tande a, on bò l paralize. Sa vle di tèt fè mal pa gen jwèt ansanm avèk ou. Si ou wè ou gon tèt fè mal ou pa ka kontwole, kòmsi ou fè jounen an, mete ou pa ka mete tèt ou sou zorye, ou bwè medikaman, li pa janm pase, tèt fè mal la pèsiste, li rete la. Alò lè ou gon tèt fè mal, ou gen dwa bwè yon te, èske w wè, tèt fè mal la pase, ou gen dwa pran yon parasetamòl tou, yon asetaminofèn, ok. Se medikaman doulè, fyèv, ou kapab pran, èske w wè. Si toutfwa ou pran yon konprime konsa pou tèt fè mal, yon parasetamòl, èske w wè, sa pa janm pase. Li rete la, l ap pèsiste w, monchè, ale lopital. Paske tèt fè mal pa ka fè w jounen, oke, pou l pa janm pase, pou l pa janm lage w menm. Sa ka rive ou gen tèt fè mal la epi w bwè konprime, li pase. Ou dòmi, l pase. Epi, nan aprè midi ou ka santi yon ti tèt fè mal oubyen demen si Dye ve ou ka santi yon ti tèt fè mal. Paske lè w gen règ ou, lè w fin kite 30 lane, oke, ou konn gen tèt fè mal lè w pral gen règ oubyen pandan règ la. Sa se yon lòt bagay. Fòk ou kontwole ki tèt fè mal ou gen. Se tèt fè mal règ, sa se yon lòt bagay. Paske gen de moun lè yo gen règ, yo gen gwo tèt fè mal. Men se règ la ki fè yo gen tèt fè mal la. Dèke yo gen règ la, tèt fè mal la ap pase aprè san pwoblèm. Epi, se yon tèt fè mal mòde lage l ye. Se pa yon tèt fè mal ki kenbe w rèd, pa ka kite w bouje. Se pa menm bagay. Katriyèm senptom, mezanmi, se difikilte pou mache, difikilte pou bouje. Oke? Ou gen dwa wè men w la, ou pa ka kenbe anyen la avè l. Sa se yon lòt bagay. Sa se senptom mini AVC, aksidan serebwovaskilè la. E menm sin sa yo, li pou AVC tou. Sa ka rive ou gen, ou fè mini an, ou santi plizyè nan senptom sa yo, yon sèl kou, e pa yonn non, ou santi plizyè yon sèl kou. Sa ka rive se mini an ou fè, sa ka rive tou yo rive nan lavi w epi se AVC a li ye tou. Se sin AVC a ki parèt paske tou de maladi sa yo gen menm sin. Senkyèm sin ou kapab wè pou jounen an, ok, ou gen dwa rete w wè w pa ka vale. W ap manje yon bagay, ou gen difikilte pou vale l. Ou gen difikilte pou l desann nan gòj ou. Pa pran sa alalejè. Alò, sonje m di w konsa ke nan sin pou AVC yo, se pa yon sèl w ap wè non, w ap wè plizyè parèt nan vi w. Si toutfwa ou nan yon peyi ki reponn ansanm avèk de seri de nòm, ebyen ou kapab rele anbilans, èske w wè, vin pran w pou al fè yon tchekòp pou ou ok. Gen de moun yo nan yon peyi gras a Dye pou yo ok, yo jwenn sante a gratis, yo jwenn sante a san pwoblèm. Lè ou wè sin sa yo, gentan rele anbilans vin chèche w paske ou gen dwa al mache la èske w wè ou al fè twòp mouvman ki pap bon pou ou, alò si tout fwa sin sa yo gentan anvayi ou twòp wi, men si tout fwa ou kapab ale pran machin ou, ou ale ou al fè tchekòp la ou kapab fèl, si ou kapab pran taksi tou pou w ale ou kapab fèl, si tout fwa ou gentan wè ou pa ka wè nan je w byen, si tout fwa yon moun ap vini la se de twa ou wè lè sa ou pap ka kondwi, èske w wè, ou gentan pa ka pale, ou gen dwa pa ka vale byen. Si w wè tout bagay sa yo parèt sou ou, ou pa ka rete chita ap gade, fòk ou ale lopital. Sizyèm sin ou kapab wè mezanmi se konfizyon. Ou gen difikilte pou panse. Humm. Panse a li menm ou pa ka fè l ditou. Dèke w ap panse, w ap panse yon bagay la, ou ka santi w prèske vle pou fou. Ou pa ka panse, sèvo a pa ka panse. Sa li menm se yon sin AVC li ye. W ap santi w kontrarye. Sa li menm, li pa yon bon sin. Setyèm sin AVC oubyen mini AVC mezanmi, sa yo rele aksidan serebwovaskilè la, se ke ou p ap genyen ekilib kò w. Èske w wè? Ou sonje m sot di w talè a konsa w ap gen difikilte pou mache, ebyen se sa, ou p ap gen ekilib kò w. W ap gen yon tèt vire. E tèt vire w ap genyen an, se pa ti tèt vire non. Gen diferans avèk ti tèt vire lè w chita la ou ka leve, èske w wè, ou potko manje. Fòk ou konnen sa tou wi. Lè w poko manje pou w gen yon tèt vire wi, paske gen de moun, oke, yo pran tan pou yo manje. Li konn midi, inè, dezè, yo poko manje anyen ditou, yo poko mete anyen nan bouch yo. Ebyen sa ka rive ou wè ou chita la, lè w leve epi tèt ou vire. Sa a diferan ansanm avèk yon moun ki te manje nòmal, epi lè l gade, li wè e li pa ka kòmsi gen ekilib kò l, tèt li ap vire. Sa vle di, waw, l ap balanse de bò, sa se yon lòt pwoblèm. Epi tèt vire sa a souple, se pa ti tèt vire piti non. Ekilib kò sa a ou pa genyen an, se pa yon ti bagay piti li ye non. Non, li pa piti, paske gen yon bagay ki ap download pou ki vin ba w pwoblèm. Sin sa yo, lè yo parèt sou ou, ou wè de, twa, kat sin sa yo on sèl kou, monchè, fòk ou pa rete ap gade. Humm. Uityèm sin ou kapab wè lè w fè mini AVC a oubyen AVC a tou, aksidan serebwovaskilè, ebyen ou ka rete konsa ou sot tonbe. A! Ou pa t konn sa? Lè w wè moun nan sot tonbe a, li te gen kèk sin deja wi, ki parèt wi, men l pa t bay sa valè. Epi blip li sot tonbe. Ou pa konn tande lè yon moun di w konsa, woy, entèl sot tonbe, li endispoze. On mini AVC wi k pran l, oubyen on AVC tou wi ki parèt, ki pa rete. Èske w wè? Li ba l on kou, li sot tonbe. Ou konn wè moun nan sot tonbe epi aprè sa li leve pou kont li. Men gen de moun ki sot tonbe tou, yo tou fè AVC a. Leve yo leve, on bò yo tou paralize. Gen sa. Ou wè lè moun sa a sot tonbe a, li te gen kèk sin ki te parèt avan. Li pa t bay sa enpòtans. Se sa k fè ou wè sante w, lè w wè de seri de sin ki ap parèt, vire tounen, ou wè nan jounen an ou gen plizyè sin sa yo m ap di w la yon sèl kou, pa chita sou sa, paske sa k ap vini an ka pi grav. Nevyèm sin ki kapab parèt sou ou, ki ka fè ou konnen se yon mini AVC ou fè oubyen se yon AVC ou fè, ok, ou gen yon fatig ki parèt sou ou toudenkou. Fatig sa a vle fini ansanm avèk ou. Epi ou wè fatig la, epi ou wè lòt ti sin ak senptom sa yo m sot pale a ankò, ou pa ka chita ap gade l. Sonje m di nou konsa ke nan zafè sante, ou kapab wè m ap pale la, mwen eksplike w sin sa yo ki ap parèt la, gen lòt maladi ki bay menm sin yo. Gen lòt maladi ou fè e lè w gade ou wè e menm senptom sa yo. Kòmsi m gen dwa te pale de yon videyo deja, epi w di, oh, apa menm sin sa yo, se yo ki ap pale la de AVC a, wi, se sante. Le pli souvan, sin ak senptom yo repete nan plizyè maladi, nan plizyè ka. Èske w konprann? Dizyèmman, mezanmi, se yon ti konsèy mwen ap ban nou. Lè ou leve maten, chache yon fason pou manje yon bagay. Manje yon bagay, kèlkeswa sa li a, manje l. Te mèt, e m pa konnen gen moun ki gen zanmann lakay yo, te mèt chèche kèk grenn zanmann ou manje, si toutfwa ou poko manje, manje yon bagay. Ok, ou leve le maten, ou bwè dlo, li ap enpòtan pou ou. Epi, pandan jounen an, ou chèche yon bagay pou bwè. Zafè dlo a, fòk ou bwè anpil dlo ki ap ede w. Si toutfwa ou konnen w ap fè jounen deyò, kote ou prale a, p ap gen dlo la, pote dlo w. Ok, pou kapab bwè dlo, paske dlo se lavi. Lè w ap bwè dlo, li pèmèt ou pipi byen, li pèmèt ou pa fè enfeksyon. Dlo pèmèt ou pa gen pwoblèm nan ren. Paske ren an li menm, li ap fè yon gwo travay, lè w bwè dlo, li ap ede w elimine byen, elimine fasil. Èske w konprann? Ebyen, nan zafè manje, fòk ou manje. Epi, chak jou, piga w manje yon sèl bagay. Lè m pale w de chak jou, m konnen Ayisyen renmen diri. Èske w wè? Si toutfwa jodi a la ou fè diri, ok, demen si Dye ve ou chèche yon lòt bagay ou fè. Aprè dmen ou chèche yon lòt bagay ou fè. Sa ka rive ou tounen repete menm manje a, wi, ou fè diri a, paske m konnen gen anpil moun ki renmen ti diri yo. Piga w fè tout semèn nan w ap manje yon sèl manje diri. Èske w wè? Manje bannann, yanm, èske w wè, manyòk, ble, mayi, pitimi, chèche yo, yo vann yo, manje yo. Menm lè ou pa renmen yo, paske gen de moun yo pa renmen jan de manje sa yo. Si yo pa manje diri, yo pa santi yo alèz. Men, pou sante a, ou pa ka manje yon sèl manje chak jou. Èske w wè? Fòk ou ekilibre bagay yo. Epi tou, lè pa egzanp ou ap ekilibre manje w, l ap fè w plis rete an sante. Gen kèk moun ki di konsa ke, ò, ou te mèt te fè sa w vle nan vi an, w ap mouri kanmenm. Sa vle di moun sa yo ki panse konsa, yo manje fason yo vle, yo manje lè yo vle, yo pa pran prekosyon. Te m di w yon bagay. Lè w pa pran prekosyon, epi yon bagay rive w, ou soufri plis. Pito w pran prekosyon, ok, lè bagay la rive w, w ap di konsa ke, oh, m te pran prekosyon. Èske w wè? M te pran prekosyon, sa rive m, sa te ka pi mal. Men lè w pa pran prekosyon, l pa bon. Paske yon moun ki ap soufri, mezanmi, soufrans pa dous. Soufrans pa dous. Gen de moun ki ap soufri avèk yon maladi, sa tris anpil. E sa k fè nou toujou ba w konsèy sa, toutotan ou kapab pran prekosyon, toutotan ou kapab manje yon fason, se fè l. M konnen moun ki an pwovens yo, sa li vre. Yo pa manje yon sèl manje chak jou paske yo konn ale nan jaden, èske w wè yo gen fig, yo gen bannann, yo gen de seri de ti bagay yo ap antreprann, èske w wè yo gen ti fèy yo, yo chaje ti bagay yo kapab ekilibre manje yo. Ou wè moun ki ap viv an pwovens yo, franchman, yo konn byen manje. Mèt fèy vèt li menm, li ba w tout sa pou manje pou semèn nan. Men, m konnen bagay yo pa fasil. Ou p ap ka fè l menm jan ansanm avèk mèt fèy vèt. Men, amelyore l on fason. Mezanmi, 10 sin sa yo, sin avan kourè sa yo, sin ki ap pèmèt ou konprann ke ou fè yon AVC oubyen ou fè yon mini AVC, yo kapab sove lavi yon moun. Si toutfwa ou gen yon moun bò kote w, li di konsa ke men sin sa yo l gen, e l gen plizyè, ou menm w ap akselere pou kapab mennen moun sa lopital epitou pou ka ankouraje moun sa al wè doktè. Sonje m di nou konsa ke dèke ou wè yon sin ap pèsiste sou ou, ou wè ou gen bagay sa, li la, li la, ou gen yon tèt fè mal san rete ki pa janm pase, oh! Non, fòk ou al gade kisa li ye. Men yon moun ki gen règ ki pase 30 an oubyen ki nan trantèn ni, kapab genyen tèt fè mal lè li gen règ li. Sa se yon lòt bagay. Men si toutfwa ou wè ou gen yon senptom vire tounen, alò se pa de AVC sèlman non, yon senptom vire tounen de yon bagay ou genyen, ou pa ka konprann sa l ye, ale lopital pou kapab gen plis limyè pou fè egzamen pou konnen kòman ou fè gen bagay sa vire tounen ki nan kò w, ki tounen yon pèsekisyon pou ou, ki pa janm fini. Li fini jodi a la, aprè 2 3 jou ou wè menm bagay la ankò. Al gade kisa l ye, sa pa yon bon bagay. Ok, ou pa ka gen yon bagay ki tounen yon pèsekisyon pou ou, epi ou pa janm fè ankenn egzamen pou konn kisa l ye. Gen moun ki konn di konsa ke, ò yo p ap fè egzamen, yo p ap al lopital. Toutotan ou poko gen yon bagay k ap pèsiste w. Depi yon moun nòmal, èske w manje alèz, ou byen alèz, ou byen alèz, ou pa janm gen anyen. M pa pral di moun sa pou l al anmède kò l, pou l ale lopital, bon ou pa janm gen anyen. Ou pa janm gen anyen k ap fè w mal, ou pa janm gen anyen k ap anmède w, ou pa janm gen anyen ki tounen yon pèsekisyon pou ou epi pou m al di w pou w al lopital. Non, e pa moun sa yo. Men yon moun ki gen yon bagay k ap pèsiste l, k ap anmède l, vire tounen, en en. Fòk li ale lopital pou l fè egzamen pou l konnen ki kote bagay sa ye. Si pou l jwenn yon solisyon ansanm avèk li pou doktè yo ede l, paske doktè yo la pou sa. Èske n konprann?